Respè, kale, lanmou ata 100 fwa. Pa koute yon moun k ap di w sa, ki di w li renmen w epi l pa respekte w. Pou yon moun respekte w dabò, pou yon moun renmen w dabò, li dwe respekte w. Li fasil pou yon moun renmen w, li fasil pou yon moun ba w san pèso, men pou yon moun respekte w, li pa fasil. Ata pwòp pitit ou, pou l respekte w, li pa fasil. W ap wè fanm ayisyèn yo, majorite nan yo toujou ap di w mari yo pa renmen yo. Mari m pa gen lanmou. Men pou mari w gen lanmou, èske w respekte l? Se respè k pral vin mennen sa ki rele lanmou. Ah, fanm ayisyèn pa gen lanmou. Wi, m dakò fanm ayisyèn pa gen lanmou. M dakò fanm ayisyèn brital. M dakò fanm ayisyèn bouch yo se bato yo. Men èske ou respekte l? Se respè dabò. Depi pa gen respè yon kote, pa gen lanmou. Ka gen lanmou pou enterè. Ka gen lanmou paske w bo gason. Ka gen lanmou paske w se yon bèl fanm. Ka gen lanmou paske biznis ou ap byen mache. Ka gen lanmou paske ou konn pale, ou pale fransè, ou pale espanyòl ou byen, ou pale anglè byen. Lè m an danje, nèg sa ka defann mwen. Lè m an danje, fanm sa ka lage m nan prizon, ebyen m ap renmen l. Gen yon enterè dabò. Ou gen yon grenn bagay ki fè w renmen l. Ou gen yon grenn bagay ki fè w gen lanmou pou li. Men pou w moutre ke ou gen vrè lanmou an dabò, premyeman, ou dwe respekte. Koulye a m wè fi de nos jours, yo respekte pastè yo plis ke mari yo. Lè nou di va isi a pou yon fi ta respekte m plis ke mari l. Bon kat legliz la m ap sezi l nan men w. E si sekretè a ta chwazi fon lòt pou w l p ap gen sinyati m. Etanke moun k ap travay isi a, ou dwe respekte m paske m se yon lidè. Yes, ou dwe respekte m paske m se yon òm k ap ede w avanse, ou dwe respekte m pou kouraj mwen. Men kanta pou mari w, kanta pou madanm ou, ou dwe respekte yo plis ke mwen. Ou dwe respekte mari w nan plas mari l, ou dwe respekte madanm ou nan plas madanm ou. Afè pastè pale w, depi pastè pale w, pou w pete kouri. M dakò. Epi mari a sèlman ouvri bouch li epi w voye anlè fwap! Ou pa trap l ou kite sa tonbe atè l kraze. Non. Nou pa dakò. Si se sa w vin legliz la anven. Alò, a zafè m pa yon fanatik, m pa t vin la pou fanatik. M pa t vini la pou fanatik, men m vini pou m vin di w laverite. Alò, zanmi m yo, premyèman, nou dwe respekte youn pou lòt. Nou dwe gen respè youn pou lòt. Aprè respè sa a, se respè sa a k pral vin rale santiman renmen an, ki pral di, Waw! Mesye, gade jan yon jèn gason respekte moun non, mesye. Waw! Gade jan yon dam respekte moun, mesye. Pi mari l gen 5 an mouri wi. Kèt! Fò m al kote pastè legliz la, m konn sa k ap pase. A se fi sa pa ka rete san mari. 5 an mari l mouri pou fi sa respekte moun konsa? Fi sa obeyisan. Ah non! Fò m chèche wè fi sa. Men ou gen dwa gason ki travay di se vre. Ou gen dwa gen pil lajan w, epi w pa ka jwenn yon fi legliz la ki rete avè w. Paske yo konnen w deja. Yo konn ki bèt a plim ou ye. Yo konnen ki bèt nwa ou ye. Yo konnen ki fanm ou ye. Yo konnen se pitit manman w ye. Afè m se ras manman m sa. Bon fanmi pa m. Fanm pa konn ret sou kont gason. Ayè lè w potko kretyen wi. Men jodi a w se kretyen. Wi, manman m pa t konn ret a nèg, papa m pa t konn ret ak fanm. Ahan! Atò sa tou pou anvi eritye bò manman w? Frekant. Sa tou pèlen pou anvi eritye bò manman w? Sa tou pou anvi eritye bò papa w? Non. Ann pran respè pou bousòl nou. Ann pran respè pou modpas nou. Ann pran respè pou ranfò nou. Ann nou pran respè.